Bay, bay, move. Gade yon kaka, mesye. Poukwa, poukwa? Se granmoun Pa fè m bagay konsa, monchè. Non, e derespektan. E derespektan. Visye, e vòlè, e. Se vòlè, e. Vòlè, e. Kite sa. Vòlè, e. Ou pa ka ban m fo lajan. Ou vle m al pran kòb. Mwen k ba w fo lajan. Fo lajan. Wi, fo lajan. Kite vòlè a nan raje a, pèt yo ta fout koube tèt al nan raje a. Kòman a di w? Kòman a di w? Visye. Non, èske pa fè sa, mesye. Kòkon ye. Pa fè sa. Non, èske kòman a di w ye? Nou kite sa, nou kite sa. Tande, konpè Salmon. Nou kite sa. Konpè Salmon. Visye a. Dakò, ou mèt ale. Ah, konpè sa vin, non, kite sa. Kite la monchè sou bouton chanje l. Kite la monchè sou bouton chanje l. Kite la monchè sou. Konpè Salmon, fò l peye m, wi. Kite sa. Se yon travay te ban m al fè. Kite sa. Ou mèt ale, bèkol. Konpè Zabi, kite sa. M pa bezwen lajan. Ou wè aksyonè a kòman l ye? Oh! Li di m konsa al lakay ou. Félix, ou s on gason tankou tout gason. Lavi a ka mennen w kote li vle. Men depi w gen rèv, depi w konn kisa w vle, ou ka bite, ou ka tonbe, men ou pa dwe ret kanpe. Dekourajman ka fè lavi a ba w defi. Mare senti w sere, pa dekouraje. Pa kwè nan fanmi, pa kwè nan zanmi. Yo p ap ede w, yo pral kontan depi w echwe. Anpil se trèt yo ye, trèt makiye yo ye. Zanmi kleren yo ye, tanbou de bouda yo ye. Félix fò w konprann lavi a, fanm ka pyeje w nan lavi a. Nou kite sa. Tande, konpè Salmon. Nou kite sa. Konpè Salmon. Ah. Visye a. Dakò, ou mèt ale. Ah. Konpè sa vin, non, kite sa. Kite la monchè sou bouton chanje l. Kite la monchè sou bouton chanje l. Kite la monchè sou. Konpè Salmon, fò l peye m, wi. Kite sa. Se yon travay te ban m al fè. Kite sa. Ou mèt ale, bèkol. Konpè Zabi, kite sa. M pa bezwen lajan. Ou wè aksyonè a kòman l ye? Oh! Li di m konsa al lakay ou. Mare nou la. Mwen, nou soti pou nou kraze tout kwa Kongo a. Tout kwa Kongo a pou nou kraze. Oh! Nou mèt gobe li. Konpè Salmon. Eh? Ah. E dimanch fò w ban m yon galon lèt wi. Eh! Ah, konpè Zabi. Mwen m ta di w lòt ap vin dèyè a. M pa wè si se ou. Se vye bèf ou te vin chanje la. Men ou soti pou w kraze tout kwa Kongo a wi. Non bon, kote w mare la? Bon, ou gentan fin ripe kwa Kongo a. Ah. Ou konn ap di bèt saf, se pa mwen m pa wè ki bò m ta mare. Men sa yo saf wi. Ah, ane pa, lòt ane k ap vini, y ap charite tè sa pou pran anpil kòb wi, ton Salmon. Jounal y ap pran anpil kòb nan men w. Ou tande sa m di w la? Se pa bèf m renmen la non. Wè sa li menm. Li genlè bay anpil lèt wi. Dimanch. Lè m ap tire ladan e de twa. Cheri m pa konprann. M twouve sa vrèman, vrèman biza. Paske Félix sòti lakay la, bon, ou pa gen avè l, m pa gen avè l. Byen. M ap mache chèche l tout kote m pa ka jwenn misye. Byen te konn pale avè w deja. M pa di w sa k fè Félix genlè soti. Li ka panse pou pran nou e pral di w sa k te pase a. M pa di w l manke met men sou mwen. Li ka panse m pral di w sa. Se avè l tou ale. Bay met men sou nou jiskaprezan bon. Ou konnen se madanm mwen. Se madanm mwen ou ye, sa vle di sa w di a e fò m kwè ladan l men pase misye mwen ak misye n alèz m pa kwè misye ap fè m yon bagay konsa. E men w pa kwè. Madanm mwen. Ou pa kwè, sa vle di mwen k ap bay manti? Non m pa di w ap bay manti cheri men fò m plis klè nan sa k ap fèt la. Paske m manke sa vle di m nan yon konfizyon la. Ant misye, mwen misye se tankou se 2 frè. Non sèlman sa pè kolo ap rele m, m pa konn kisa pou m di. M pa konn kisa. M pa konn kisa pou m di. A men dimanch w ap ban m yon lapòy, m fè yon ti kache piti. Gade bòbòt li. E gon bòbòt vre, konpè sèlman. E deyò a dòmi nèg a. E? Ou wè lòt la lòt bò a. Li se yon moun ki gen bòbòt sa ton sèlman. Yo t ap kenbe l nan lari. Eh! Nou gon bagay pou n pale wi an menm tan. M wè pè kolo ap pran pòz aksyonè l entelijan l. Apa ki non sòti a konpè Sabi. Pè kolo sa pa jwe a moun non. Misye panse se li k te chita sou ban inivèsite manti. Se li k fè inivèsite e blonèg. Mwen menm, pè kolo pa ka gen lespri pase m. Si l fè inivèsite, mwen m fè katechis. M fè premye ane katechis, m fè dezyèm ane katechis. Mwen menm kominyen m te kominyen wi. Oh! M batize, m kominyen, m konfime. Kounye a la pou lòt la ka panse l gen plis lespri pase m. Pwoblèm ki gen lè m t ap etidye kominyen an e manje m te bliye, m pa t manje. M pa t manje, m te wont. M te wont moun yo. Ou te gentan twò gwo nèg nan klas kominyon? Wè. E pa bay pou afè konpè Sabi. Mwen menm depi lè m timoun nan kominyon. Kounye a la lè m gwo nèg, m grandi. Konbyen fwa w fè kominyon an? Hein? Konbyen fwa w fè kominyon an? Nan klas kominyon an? Konpè Sabi e nèg fanm te ye. Yon sèl fwa m fè l. Yon sèl fwa? Wi. E nan konfimasyon an m fè plizyè fwa. Nan konfimasyon an. Mwen m te fè l, m te fè l men m bezwen retounen ladan. Kounye a la pou m, ban m di w. Men, nou gentan konn tout ak yo deja. Ban m di w konpè Sabi. Gen yon bagay yo rele ak de kontriksyon. Men m pral site ak de kontriksyon an nan bouda pè kolo. Wè. Ou pa, ou pa, ou pa sou moun non. E sa. Pase mwen m wè pè kolo paske se li menm sèl ki gen lespri sou latè Bondye. Se yon nèg se sèl zam li rete pou l rale sou moun wi, pou l di w ba l di w sa w pote. Men a pawòl nan bouch al tounen kraze m nan fout fou yo. Konpè Sèlmon, gade, depi. Wi, pè kolo ap rele m, m pa konn, m pa ka pran apèl paske m pa konn kisa m ap di l, m pa konn. Felix granmoun. Kòman w ye la Lopo? Bon, mwen byen wi Jessica. Se pa menm non. Bon, ou konnen nou la, travay. Di mwen kòman w ap bouje. Ah m la, m ap pase mizè. Se vre, kòman w ap bouje ak travay la? Trè byen. Oh, chita non. Non, m p ap chita. E pa nan salon n ye la mezanmi. Ou pran nouvèl Félix? Bon, se sa m ap pale a madanm mwen la. Félix sòti, m pa konn pou ki rezon. Madanm mwen di m se. Te kwè m di w rezon deja bebe. Ki rezon? Ok cheri, m dakò, m dakò. Men m pa gen kontwòl Félix. Pè Kolo ap rele, ap rele m, ki se papa misye. Ou pa t okouran lè Félix t ap soti nan kay ou a? Non, m pa t okouran de anyen. E ou sa te konnen? Te konnen yon bagay? W ap poze kesyon. Madanm ou pa di kòman Félix fè soti lakay ou a? Non, li di se Félix, se Félix ki ta pral mete men sou li, ki t ap gade l yon fason. E sa, m pa konnen. Anhan! Se sa l di w? Se sa madanm mwen di m. Li pa di w se li k mete Félix deyò paske l te bezwen plimen a Félix? Di m non cheri. Bon, m pa konprann. Ebyen mwen menm, m pa antre nan zafè moun men jere madanm ou, fè madanm ou pale, fè madanm ou pale paske se madanm ou ki te bezwen plimen ansanm a Félix. Félix pa dakò, li mete l deyò. Tchòw. Gade! Depi n kwaze avèk pè kolo, n ap ba yon leson pou lavi pou l pa janm fè sa. Misye ban m fo kòb pou m pou m mouri wi. Bay li te ka mete nou nan diskisyon len nou youn touye lòt. Se lè moun yo pran m, konpè Salmon. Epi se lè sa m ap sipriye, m ap mande padon. Epi se lè moun sa yo di, yo, lè yo gade m, de je m ap tranble, m pise sou mwen. Epi moun yo wè se yon inosan m ye. Hein, ki fè yo pa tchwe m. Mwen menm avè w, konpè Zabi, epi nou al rankontre misye. Nou leve batay, mwen menm m bay pè Kolo rezon. E lè m vin reflechi m wè e li k vòlè wi. Enbesil ou ye, m al fè yon kòb pou nou de. Nan 50 dola, m ta pot 25, m vin pran 25 wi. Ou konnen m pa ap manje, m pa ba ou. Ebyen konpè Zabi, men sa n ap fè. N ap tann yon anbiskad pou l. Nou veye l, nou fout l yon leson moral. Yon leson pou gade chak. Pou l pa janm fè sa ankò. Pou l pa janm fè sa. N ap bat li, nou manke tchwe l. Pa panse. E sa pou n fè wi. Paske la si nou pa bat li, chak jou l ap bon sou nou. Li ka al menm chèche lòt pou n vin fè bon sou nou. Men èske pa egzanp nou pa ta fè yon 3 jou pa gen televizyon pou n ta gade kòmando avèk Djakwiten? Hein? M poko konnen non, m te gen yon wi. Men timoun yo te voye l pou mwen, m pa vle ouvè l. Se lè fèt m konn ouvè l. Ou konprann sa byen? M pa vle ouvè l nenpòt ki jan. Kòmsi la pou l al domaje. M gen vye televizyon an, se lè gen yon fèt, m gen sosyete, m ouvè l. Pou m fè ti jounal mwen, m pa ouvè l pou nenpòt ki jan. Paske televizyon sa yo ra. On batay konsa, on batay konsa konpè Sèlmon. Konpè Zabi. On batay konsa, konpè Sèlmon. Pa linèt. Fò n ta ouvè on televizyon pou n fè l. Paske si n aprann kèk kou, lè n ap parèt sou li, lè n ap parèt sou li a depi anlè n ap teke l. Pa menm mwen menm n ap voye lòt bò. Pang! Konpè Zabi. A. Gade, gade mizè m nan. Kounye a papa li pou li m alèz isi, m alèz. M pa gen kote pou m dòmi, men se sou plas m ap dòmi. Bèt pa vle kite m dòmi. Don se mouri m te mouri. Don se mouri m te mouri. M gou, m grangou, m pa ka mouri. Cheri, di m sa k ap pase. Ah bebe, bon m di w, sa w ap vin di konsa? M pa renmen sa, ou pa kwè nan mwen menm? Non, m pa konprann jan w ap monte sou mwen la. Ebyen, w ap bat mwen. Ou pa konn Jessica yon moun fou li ye kounya kounya w konnen l? Kòman Jessica yon moun fou a? Ou di m yon pawòl, Jessica di m yon pawòl. Nan kiyès pou m kwè? Kòman nan, ebyen kwè nan Jessica li k madanm ou? Non, m pa ka di. E pa li k madanm ou kwè nan li? Ebyen fò m wè Félix, paske m pa ka konprann bagay la. Ou di m se Félix. Jessica di se ou menm ki te anvi pou Félix mezanmi tèt chaje bon nan kisa m kwè M pa di w nan kiyès pou m kwè M pa di w nan kiyès pou m kwè e kou e kòmsi e kounye a w konn Jessica m pa konprann ou ditou non. Ebyen men se zanmi w li ye ok on kesyon ok on kesyon wi koute m byen. M ap tande w wi. Nan ki enterè pou Jessica ta vin di pawòl sa l di la? Di m non. Kòman m fè konnen? Li konnen paske mwen m pa konnen. Petèt li ka renmen Félix, m pa konnen. Kòman m fè di konsa m te. Ou okipe Jessica ou menm? Wè la, m ba w yon semèn. Yon semèn nan, fò m jwenn Félix. Pa fè m nève sou w, tande. Ou pa bezwen nève, pa nève cheri. Si w bezwen Jessica, al plase ansanm avè l. Non, wè la, Ou wè la? M ap al chèche Félix, fò m jwenn misye. E lè m jwenn misye, ou pral di sa devan ni Félix, ni Jessica, ni ou menm. Nou twa fò m konprann sa k ap pase nan kay la. Nou twa. Félix, ou menm, Jessica. Fò m konprann sa k ap pase a. Konprann? Fò m konnen sa k ap pase a. A! E n ap gentan pale, paske m prese la, depi maten m poko pran anyen. Se bèf yo m te gentan kouri vin chaje la, N ap gentan pale, n ap gentan ouje fè yon lòt rankont ankò pou nou konn kijan n ap fè sa. Ebyen, e yon di, e pa bliye m dimanch la non. E pou ban m lapòl la. Se kwa e lòt ap fè? E lèt sa yo k lèt wi, nou menm, wè lè kote nou ye sou katon an la, lèt sa yo, lèt sa yo. Anba sa vin flòt nou pa ka soufri tansyon nou. Pale w plen, ou toujou nan ta radòte. Depi maten la kò m pa bon menm. M santi m gon doulè la, yon gaz k ap bouyi nan vant mwen. Detanzantan ou tande se rrrr w ap rele. Oh, pè a. Oh, gason m. A fè la. Apa nou, nou poze la. Jan m pase bò lakay ou a la, m pa wè w non, pè a. Se pa nan la ou ye? A, m chita la, monchè, m ap pran plezi. Monchè, pè a, depi maten, m pa wè w. Sa k gen? Depi maten, m gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? Ou gen moun mouri? Wi, pitit gason m, pale non, sa w gen? Monchè, pè a, m pa gen kal ankò. Ou konnen, m konnen se yon bout bagay ou konnen m ye, m konnen w ye. Men m te pase kote w, e ke w pran anyen depi maten. Ke w pran anyen menm depi maten. Ou konnen yon bout bagay ou ye. M te pase kote w, Men, ban m di w yon bagay. Bagay sa se defo wi nou genyen konsa. Se defo pè a monchè. Se defo l ye monchè. Pè a pa fè sa. Chak jou pou w vin manje kalanm, chak jou pou w vin manje kalanm. Men jamè m wè w pran yon bokit dlo pou mwen, pran yon bout bwa vin depoze atè a mwen. Mwen pa di w pè a gen pwoblèm dlo, w konnen w pap gen pwoblèm. Bon e lakay ou m manje pè a wè. Si m gen pwoblèm, se kote w m vini wi. Jodi a m pa fè manje monchè. Pè a jere m kanmenm pè a. M pa fè. M pa pran anyen, e sou ou m te gen espwa wi. M pa fè. Sou ou m te gen espwa wi pè a. M pa pran anyen la menm pase lakay ou, m pase moute desann pa w gad kote m vin kwaze w la. Ay defo w gen. Se pa defo pè a. Defo w gen. Chak jou ou pa ka ap manje kay moun. Chak jou ou pa ka ap manje kay moun monchè. Ou ka gen pitit gason, e tankou pitit gason m ye pè a. Pa gen pwoblèm non. Ou ka jere m yon bagay pè a. Ey nèg, e bon e bon bezwen ale, bon e konsa m voye m bon kote w la wi. Non m pa wè ou pa pale m nan. Bon, ou ap fè kò w la pou w la ye. Non non m pa prale. Alon koze mesye, bon sa, kounye a ou vle m pèd djòb mwen men. Non e pa ale m prale non. Di m si w vle m pèd djòb mwen men. Alèz kite m ale. Bon, m pa konprann ou men. Di m byen. E pa ale m prale. Ou vle avè m men. Wè, apre, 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 apre 13 minit la. Sa w ka misye la men? Non monchè, mwen misye ap souke misye vle ale men. Kòman misye vle ale a men? E pa ale m prale, non e pa ale m prale non patwon se. Misye vle nou pèdi lajan an men. Kisa moun yo di w? Moun yo pa di w anyen men? Yo poko rele m non. Yo poko rele w? Ba w telefòn ankò men? Ba w telefòn pou rele bay misye, bay misye telefòn nan. Y ap rele m, y ap rele m, yo poko. Tann yo rele m, y ap rele m. Y ap rele w? Enben oke, pa gen pwoblèm men. Enben w ap, m ap sere w pi di wi. Al vini, al vini, al vini. Sou kou jenn gason. Ret la, ret la. M ap met sa nan pou lè w sot la pou w pa tounen la ankò. Ou pral di ou pral di Babilòn yo e lè w t antre, yo pa vin pran w la ankò. Ya. Kite, kote, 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 kote ou menm? Vin, vin, vin kenbe misye m ap vini. Ya. Kenbe misye la. Se pa ou sèl k ap pase non. Se plen nèg k ap pase devan la depi yo wè m, yo bezwen manje, yo bezwen sesi, yo bezwen sela. Hein? Se pa yon pwoblèm pè. Ah. Se bon bon ki fè konsa ki fè y ap fè sa pè. M bouke. Se bon bon ki fè y ap fè sa. Ah, nan pran pòz bon an m se pou nou fin souse m nèt. Se pa sa, e nou menm k ap pwoteje w tou wi. Pran pòz bon m manje, n ap pwoteje m. Ah, n ap pwoteje w tou pè. Si w gen pwoblèm la, e nou menm k ap sipòte w wi. Nou pa bezwen sipòte m. Ah monchè pè ou deja kòmanse. Kòm yo di kòmansman pa bon. Pè a sèl demange ou pa t fè kèk ti anyen menm maten an menm. Pa byen pase nan kizin nan tou. Pa kite Chak semèn ou tande blòdè yo vin nan yon bagay kounya la oh wi ou nan machin ou wè w ou tout kote m wè w. Pè a pa vin la m cho nèt wi bro. Ah pè a kòman sa ye la m lage wi. M wè w m wè w M pa byen pase nan kizin nan. Pa gen nan kizin nan. Wa pase kote m.